M aprann ke Junior sot bat Jessica tout nan tèt. Jessica te mete m sou gwoup lan, m pa t chwazi pale. Paske mwen menm mwen pa t vle wont, paske m konn kiyès ki fanmi m yo. M ap di Junior yon sèl bagay. M pa konnen si voice sa a pral pase nan radyo, whatever, nan YouTube, kote l pral pase a. Paske se yon gwoup mesaj, m pa konn kote l pral pase. Men m ap di yon sèl bagay. Jessica pa gen manman, l pa gen papa, men l gen fanmi. Li gen matant, li gen kouzin, li gen tonton. M tande Junior sot bat Jessica byen bat, li bat li tout nan tèt. Li rale kouto pou l te tiye l. Junior! M antere Fifi 6 fevriye, fè Fifi 1 an depi m antere l. 6 fevriye fè 1 an depi m antere matant mwen. Junior si w touye Jessica w ap sale l, w ap antere l. M p ap antere l pou ou. M p ap antere Jessica pou Junior. M p ap antere l. Junior depann, Junior pa depann de Jessica. Jessica pa depann de Junior. Se yon fanm, se sou kont yon fanm yo depann. Se yon fanm k ap tekè Junior ki fè Jessica k ap souse yon zo nan men Junior. Junior se pa sou yon bagay li kanpe. Se youn nan rezon k fè m pa janm tekè Jessica. M pa janm voye yon dola ba li. Mwen di Jessica sa pa yon vi pou w ap griyennen pitit pou yon nèg ki depann de yon lòt fanm k ap teke l. Alò jounen jodi an tout pale m te konn pale w, men nan kaka w tonbe. Men nan malpwòpte w tonbe. Kote ke nèg la rantre kote w ye an la l al bat ou byen bat. Li bat ou tout nan tèt. Tout nan tèt. M antere manman Jessica, m p ap antere Jessica. Ke Junior chwa, ke Junior kòmanse chèche sèkèy li pou l antere l. Li konnen l ap tiye l, li konnen Jessica se yon chen lage. Paske Jessica l konnen Jessica pa gen manman, l pa gen papa. Gade, wè m nan tèt biznis mwen an la. M ka vann biznis mwen an la kote m kanpe a la m al Sendomeng. Nou deja pwomèt li deja. Grann ou pwomèt ou, pwomèt Jessica deja. Ke l ap fè Jessica rete. Ke l ap fè Jessica rete. L pwomèt l ap tiye l deja. Jessica antanke salòp li chwazi rete nan relasyon sa. Mwen m pa gen anyen pou mwen avèk fi yo rele Widiana a. Paske se yon relasyon ki te deja kòmanse an kaka. Relasyon te deja kòmanse an kaka, sa ka vin rive ke fi a vin vini epi gen pwoblèm. Men se pa t janm te gen relasyon. Se yon relasyon ki depann de lè se yo fè l te ye. M pa ka chwazi pou m gen pwòp kouzin mwen k ap viv sou kont yon nèg ke fanm ap okipe. Jounen jodi an pou Junior jwenn mwayen l al manyen Jessica kote l ye a pandan se tan Jessica kite kay ou. Ou te mande l, mwen gen vwa kote ke ou di pou moun nan kite kay la, li kite kay la kounye a ou pa ka manyen l. M ka pèdi divòs mwen. M ka fè mari m ban m divòs kote m kanpe a la. M fèmen biznis mwen m al Sendomeng. Jessica pa yon chyen lage. Li pa yon chyen 100 mèt. Non, li pa 100 mèt. Jessica pa 100 mèt. M ta renmen ke lè nou tiye l, lè nou fin manje l, pou nou manje zo a tou. Ok? E sa ke m ta renmen. Manje l avèk tout zo a. Pou jwenn mwayen pou al bat yon moun. W al bat li pou ki rezon? W al a tout fanm ou. W al a tout fanm ou. W al a tout matant ou a fanm ou. W al bat li. W al bat li lòt bò an. Ou gen 2 timoun a moun nan. Ou voye malerèz la al koupe avèk yon nèg pou l pot kòb lajan manje ba ou. Se sa pou m di, paske w di pitit la son, se pitit, se pitit bòs mason. Se paske w te voye l koupe a bòs mason an. Timoun, tifi a fè 2 pitit ba ou. Ou di dezyèm nan pa pou ou. Si l te koute m depi tan sa l pa t ap la. M kanpe avè l pou m antre l nan Etazini deja. M voye moun ba li pou l antre isit deja. M prè pou m fè moun citizen pou al marye avè l deja. Li pa wè. Se nan kaka l ap viv la l vle ret nan kaka l ap viv la. Se nan malpwòpte vi l ye a li vle rete ladan l. Enben jounen jodi an men ni. Jounen jodi an men ni. Yon sèl bagay Jessica nan men w. Jessica sou kont Junior. Jessica sou kont Junior. M pa konnen sa k te gentan gen la a. Mwen pa wè sa k te gentan gen la a. M pa wè sa k te gentan gen la a. On koze, nèg la ap pale nan yon bagay, men lajè platin figi nèg la ap di ke li te toujou vle kanpe bò kot Widiana. Kiyès ki Widiana a? M pa menm vle site non dam nan menm. Kiyès ki Widiana? Paske moun sa yo pa epòk pa m mwen menm. Moun sa yo pa epòk pa m mwen menm. Moun sa yo se son de moun avan yè la. K ap fè ti epizòd, ti teyat. Pou yo ka touche ti kòb yo nan YouTube, pou yo ka fè ti kòb yo ak YouTube. Ki moun ki Widiana? Ki moun li ye? Tout moun kounye a gen foli atis. Enben, m son atis tou. Paske m son figiran nan Le Kidnappé. M son figiran, m jwe a Blondine Ferdinand, m jwe a Money Mike, MC Semour, Almira Ryger. Mwen jwe a tout moun sa yo nan fim nan. M son figiran nan movie sa. M pa wè pou ki rezon m pa yon atis, genlè pito m al parèt m met tèt mwen antanke yon atis. Epi pou m ka wè malpwòpte k ap vin chita bò kote m, k ap vin pran, k ap vin di konsa ke jodi a yo ka chita bò kote m tou. Ala papa kaka frekan. Ou jwenn mwayen w al manyen moun nan. E pou manman w pale w, pou manman w di w fè respè w cheri. Manman w sipoze pale w pou l di w fè respè w. Paske Jessica pa gen manman, li pa gen papa Jessica, men Jessica gen yon kouzin cheri. Hey! Hey! I'm telling you guys. Jessica gen yon kouzin. Yes! Yes, Jessica gen yon kouzin. Moun pa janm bay fanmi m defi mwen menm. Never! Moun pa janm bay fanmi m defi. M te tou prèt a fè tout bagay pou li. Tout lè w ap takinen l, w ap enmède l. W ap di l pitit pa pou ou. Mwen te di l depi l kite kay la m ap fout fè l fè yon ADN. Mwen di depi w kite kay la m ap fout misye yon ADN nan bounda l. M ap fè l wè pitit la se pitit li l ye. Non, manzè pa t dwe ki pa t vle kite kay la, li te prefere ret anba kaka a. M t ap fout yon ADN nan mouda w. ADN pa chè, e 3 400 dola US yo fè sa. Sa pa yon mèd pou mwen mwen menm. Li pa yon mèd pou mwen. Li pa yon mèd. Yon bijou nan biznis mwen koute kòb sa. Yon grenn bijou m vann nan biznis mwen epi m fè kòb la. Li pa yon mèd pou mwen. Cheri, ban m pale avè w. Kouzin mwen an wè ke y ap pale a li New York. Mwen gen yon matant mwen, mwen gen yon zanmi m, m potko pale avèk fanmi m yo. Matant mwen te gon malantandi ki te fèt avèk zanmi m nan, avèk matant mwen ki fè ke kouzin mwen an menm ki New York k ap pale a ki panse se kote m fè ladesant lan, lè Junior mete m deyò a e la m ye. Gon kote m fè ladesant pou m kare kòb may mwen, paske m gen on kay mwen pral anfème kòb kay mwen nan men m. Men mwen menm mwen te bezwen gon malantandi ki fèt, kouzin mwen an panse se nan kay sa Junior vini vin bat mwen, li matant mwen an ki se manman l li mal ba l enfòmasyon an, men kòman bagay la ye. M sot eklèsi sa avè l. Mwen menm, timoun yo pa gen rad pou yo mete, lè misye mete m deyò pou Wildiana, mwen deside ale a, mwen pran timoun yo m ale san okenn rad. Zanmi m nan menm li menm, li ale li achte rad pou timoun yo, men ki pa achte pil rad, paske li pa ka fè tout tan l ap achte rad bay timoun yo mete. Mwen menm tou m pa gen rad, m ap mete rad li e li twò gwo pou mwen, rad yo twò gwo sou mwen, m sanble on azizwèl lè m ap mache nan lari. Kounya la menm, epi talè a li di m, ebyen sè m, demen timoun yo p ap gen rad pou yo mete. Ale nan kay la pran kèk grenn rad pou mete pou ti, sou timoun yo, ou menm tou pou mete. Epi talè a la, m ale m al pran rad. Epi se nan moman an, lè m rive, m jwenn matant li, epi matant lan, m ap pale a matant lan, m di wi, mwen la, matant mwen di li pa tande m, li pa wè m, mwen di mwen la, e ke se rad mwen vin dèyè pou timoun yo, m gon sèl vini pou m fè la ke vin bote afè m, epi m fini avèk Junior. Menm kote a, misye Wildiana, yo m vin jwenn Wildiana nan kay la, misye tonbe e ban m kou rale kouto, gon fouchèt dedan bagay yo konn e separe e spaghetti yo, fouchèt dedan long yo, epi l rale kouto, epi l kenbe fouchèt dedan, li di, kisa w vin fè la malpwòpte? Oh, ou pa gen aksè nan kay isit la ankò, mete w deyò, m ap touye w. Oh, ou wè, nou wè sa nou fè m jodi a, m p ap gen tan pou m ta al fè plent mwen pou malpwòpte. atè a. M pa, si m te gentan gen papye plent nan men m, mwen t ap fout tiye kaka a la, jan m di w la. E matant nan di, Junior, ban m mete l deyò, ou pa bezwen nan pike l, li pa vin pou goumen, li pa vin pou zen, se rad li l vin pran pou pitit li, ba l ale, ban m mete l deyò. L ap kraze pòt la, matant nan sere m anndan chanm nan, matant nan di, Junior, ban m mete l deyò, ou pa bezwen nan pike li, bay tifi a ale, l vin dèyè pou pitit li, fè respè w. Epi matant nan.